Pozisyon nou te klè nan rankont lan, kote ke nou te vin defann Accord de Marianne. Se akò sa ke nou te siyen antre lopozisyon pliryèl. Se akò sa ki fè ke nou jwenn antant sou gouvènans lan pandan tranzisyon, sou fèy de wout pandan tranzisyon, sou nouvèl konstitisyon e sou lè eleksyon jeneral. Donk se akò sa nou t al defann e nou esplike Madam Craft ke jodi a la solution à cette crise se la solution qui se trouve dans l'accord de Mariot, paske jodi a ou gen yon prezidan ki pa ka deplase nan peyi a, ki pa ka gouvène peyi a e ki nan yon sitiyasyon ekonomikman trè fèb e k ap met peyi a an bankwout. Nan sans sa a, nou te rete atache a pozisyon Accord de Mariot, atache a la position de l'opposition institutionnelle, également attaché à la position du peuple haïtien, e se sa nou te defann pour que le président Jovenel puisse partir, un, qu'il soit remplacé par un juge à la Cour de cassation, deux, et un Premier ministre sorti de l'opposition, trois. Men lidè PHTK, nou vle pale de Senfò, Liné Balthazar, di akò Marriott la pa yon akò enklizif pa le fèt ke PHTK pa patisipe ladan l. Bon, yo te envite l, malerezman li pa t vini, e m panse à tout moment il peut rejoindre l'accord de Mariot. Les fondamentaux de l'accord, c'est le départ de Jovenel Moïse, son remplacement par un juge à la Cour de cassation et un Premier ministre sorti de l'opposition. Donk, li gen dwa rejwenn nou pou ke nou menm nou pale avè l, nou gade kesyon an, e m panse ke nan sans sa pa gen pwoblèm. Nous n'allons pas reproduire la même erreur de 2004, kote ke, ebyen, an 2006, yo di w Lavalas pa ladan l. Nous n'allons pas reproduire la même erreur de 1986, yo te di Makout pa ladan l. Mwen kwè ke l'accord doit être vraiment inclusif. Nan dènye entèvyou eksklizif ke Lavwadlamerik te genyen avèk Prezidan Jovenel Moïse, li fè konnen ke akò Marriott la pa kenbe, li pa yon akò enklizif e li menm tou, li dwe fè pati de solisyon kriz politik la. Se sa k fè li lanse apèl yon lòt fwa ankò bay opozisyon, opozisyon pliryèl la, pou wè dan kèl mezi yo ta kapab jwenn yon konpwomi politik ki dwe debouche sou fòmasyon yon gouvènman. Kisa ou menm, nou menm nou panse de sa? Mwen panse ke prezidan Jovenel konnen ke li se le problème. Il peut pas être le problème et la solution à la fois. Mwen kwè ke jodi a, nan sa prezidan ap di a, se li ki mennen peyi a nan eta sa a, kote ke li te gen dwa fè l pran yon lòt wout, li pran boulva mizè a, li pran boulva movèz gouvènans lan, li pran boulva ensekirite a, epi peyi a kontinye ap efondre. Donk, il peut pas être le problème et la solution. Donk, jodi a, mwen panse ke prezidan Jovenel dwe avoir la décence nécessaire pour que, justement, li retire kò l e ke l kite a pèp ayisyen le choix pour trouver la solution. Wi, men senatè Latortue, ou fè pati de Altènativ Konsansyèl pou Refondasyon Leta. Kòman w wè pou prezidan Jovenel Moïse demisyone epi opozisyon an pa vle e chita pale avèk li, kòman demisyon sa pral fèt? Ekoute, mwen panse ke dè ke prezidan Jovenel Moïse asepte prensip de depa li, yo ap chita avè l pou ke yo ka òdone depa la. Men il dwa avan tou aksepte jisteman la position de départ. Il doit accepter de donner sa démission. Il doit accepter qu'il ne gouverne plus rien et qu'il doit partir. Et à partir de ce moment, on est prêt justement à s'asseoir pour regarder un départ ordonné. Men si l poko pale de depa, alò ke li mennen peyi a nan katastwòf sa a, li mennen peyi a lawin, kote ke jodi a nou gen yon defisi vrèman ekstrawòdinè nan peyi a ki mete kòb la, goud la nan nivo sa a. Nou genyen, ebyen, les grands dossiers de Petro-Caribe, kote nou wè prezidan an bloke dosye sa yo, anyen pa mache ladan yo, alò ke nou wè gen yon dosye Sogener la, ebyen, an peu de tan, yo gentan sezi yon izin, alò ke yo poko janm sezi nèg ki kay nèg ki vòlè e lajan Petro-Caribe yo.